Kote legliz la? Si m gen yon rès peche, netwaye tout lavi m, ban m libète. Gade pou wè, amèn, amèn, si m poko netwaye. Di sa non, netwaye tout lavi m, ban m libète. Gade pou wè, amèn, si m poko prè pou m sove. Ay, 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 ay. Pouse yon rèl non legliz la. Netwaye tout lavi m, ban m libète. Prezans li ap pase. Amèn. Amèn. Ay, ay, ay! Ki jèn fi k ap restore aswè la? Amèn, gen moun k ap restore. Amèn, amèn. M santi gen de moun l ap di ou mèt vini. M santi gen de moun l ap lonje men ba yo. M santi gen de moun l ap abòde. Menm jan l te abòde fanm samaritèn nan. Amèn, bò pwi a. Li te itilize yon langaj. Amèn, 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 alelouya. Nan konpasyon l, li abòde l. Li fè disip yo deplase pou l abòde l. Li ale nan lè midi pou l abòde l. Li mande l dlo kòmsi l te swaf dlo pou l ka abòde l. M santi gen de moun Sentespri ap pale avè w aswè a. M santi gen de moun lavwa de Dye ap di, ou se pitit mwen renmen. M gen plan pou m sove w. M gen plan pou m beni w. Poukisa w ap kenbe tèt avè m? M santi gen de moun aswè a ki santi gon vwa k ap pale avè yo e yo pa ka reziste vwa a. Se dlo k ap sot nan zye yo. M santi gen de moun figi yo benyen avèk dlo. M santi gen de moun, amèn, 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 ki pa ka reziste. Gen moun ki pa ka kenbe. Gen moun ki pa ka sipòte. Gen moun k ap bay rèl. Amèn, alelouya. Amèn, l ap aksepte w, l ap aksepte w. L ap kite w pale avè l. Amèn, amèn, aleketeke. Alala teke la ta papa. Amalala teke la ta kapa la toko papa pata. L ap kite w pale avè l. Menm jan lè l te lakay Farizyen an. Epi Mari parèt avèk yon boutèy pafen, avèk tout fado l, avèk tout peche l yo, avèk tout inikite l yo, avèk tout transgresyon l yo. Mari parèt. Amèn. Farizyen an pa t konprann. Men dans la compassion de Dieu. Amèn. Nan favè, amèn, de Dieu. Jezi kite dam nan kriye sou do pye l. M ap di w pa twò sal pou lave. Amèn. Konbyen pwostitisyon, konbyen pwostitye k ap tande nou aswè a? Konbyen pwostitye k ap tande legliz la aswè a? Amèn. K ap mande, èske mwen m ka sove? Ou menm ki bò plas la, ou menm ki pa gen rad sou ou. Amèn, amèn, w ap tann patnè a. M ap di w Jezi vle sove w aswè a. Ou menm ki chita nan boutik la k ap bwè. Ou menm ki kòmanse pèdi kontwòl tèt ou, m ap di w le salut rentre chez vous. Amèn, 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 ce soir même. Amèn, amèn, le salut rentre chez vous. Amèn, amèn, la miséricorde de Dieu a frappé nan pòt. Amèn, alelouya. M tande yon vwa k ap pale, k ap di, entends-tu, Jésus t'appelle. Hey, jeune homme, entends-tu? Jésus t'appelle. Madan marye, entends-tu? Jésus t'appelle. Amen. Chers internautes, entendez-vous? Amen. Alelouya. Jezi kite fanm nan kriye sou pye l. Yon fanm pwostitiye, yon fanm k ap mache kouche, yon fanm ki pa gen respè, yon fanm ki san valè, yon fanm ki san devan, yon fanm ki san dèyè. Jezi aksepte. Amèn. Ki moun l ap jete aswè a? Li pa gen moun l ap jete, sof moun ki pa vle vini. Li pa gen moun l ap meprize. Amèn, amèn. Li pa gen moun l ap jete. Li pa t jete Mari Madlèn. Yo kenbe an flagran deli. Li di w mèt ale, pa peche ankò. Jenòm, ou pa ko fini non. Li p ap jete w. Li t al chèche Zache. M santi mèt la gen moun l ap chèche. M santi gen jèn demwazèl rebèl l ap chèche. M santi gen de jèn gason vagabon l ap chèche. M santi gen de manm de legliz, amèn, dezobeyisan l ap chèche. Aswè a ou bezwen kanpe pran pozisyon terib pou di anba peche, viv la présence de Dieu au-dedans de moi. Amèn, amèn, alelouya. Ou bezwen kanpe pou di fui peche. Amèn, pou di amèn, ôte-toi de moi. Amèn, alelouya. Ou bezwen kanpe devan peche pou di, amèn, fui, amèn, alelouya. Ôte-toi de moi, amèn, alelouya. Retire-toi, retire-toi. Esprit mensonge, retire-toi. Amen, je te commande, retire-toi. Esprit désobéissance, retire-toi. Esprit péché, retire-toi. Esprit péché, retire-toi. Esprit incrédulité, retire-toi. Amen, retire-toi. Au nom de Jésus, que le Saint-Esprit prenne place là. Que le Saint-Esprit prenne place là. Èske w dakò? Kounya w mèt kanpe, frape men w. Ke Sentespri ranplase w. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, frape men w. Li la pou l beni w. Kanpe, frape men w. Amèn, li la, li la, li la, li la. Amèn. Gade pou wè si m gen yon rès peche. Netwaye tout lavi m, ban m libète. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Pur comme toi. Pur. M vle sove mwen menm. Èske legliz la vle sove? Leve men w pou di sa. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Gade pou wè, gade pou wè. Leve vwa w pou di sa, pèp la. Gade pou wè, gade pou wè. Pale ak Bondye non. Si m gen yon rès peche, netwaye, netwaye tout lavi m li. Amèn. Men l ap lonje men l ba ou wi, sè mwen. Gade pou si gon rès peche nan mwen, si gen yon rès, si gon kras labou nan pye m, papa. Netwaye tout lavi ban m libète. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Pur comme toi. Gen moun lakay yo k ap touche kounya. Pur comme toi. Amen, amen, amen. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Gade pou wè, gade pou wè. Salye moun Lafrans kounya. La famille Petit. Sè Chabine, sè Osni, sè Rosette. Amen. Ke lavi nou netwaye konplètman.